Mesdames et messieurs, ankò, Check one, two, one, two. M ap salye nou, se ti frè w Chelo, gran frè w tou. Depan de ki kote w ap koute nou. Bon, bonswa, bonjou. E jodi a m gen yon bagay m pote pou nou. Ou konnen m toujou fè emisyon. Pandan gen moun li menm l ap fè emisyon dans le présent. Mwen menm, nan jou yo la k ap vini an, m ap focus sur le passé. Paske mwen vle pou Ayisyen konn kote l sòti, kisa k mete nou la. Jounen jodi sa, nan peyi sa, m ap gade, m ap mande kòman yon imen fè siviv nan yon peyi konsa. Alò, nou p ap rantre nan Ayiti dans le présent. M pral avèk nou nan 1915 a 1934. Men anvan, m vle fè nou konnen se pa premye, ni dezyèm, ni twazyèm, ni katriyèm prezidan ke Ayisyen tiye. E tou, e 11 fanmi sa k kenbe peyi a otaj la, se kòmsi m vle pou nou konnen kot pwoblèm tiye prezidan sa kòmanse, e tou envazyon 1915, sa nou rele envazyon e okipasyon an, oubyen okipasyon 1915 ameriken ann Ayiti. Men avan m rantre nan sijè sa a, m gon bagay m ta renmen di, m ta renmen pale avèk dyaspora a k ap fè pitit Ozetazini. E show sa a m chwazi fè li, m fè li an kreyòl e an anglè. Paske m swiv gen anpil moun vrèman vre ki fè show, yo pa ankadre dyaspora a. Pa egzanp, ou gen dwa gen jèn nan li menm ki ta renmen entegre nan kilti li, menm nan legliz yo pa ankadre l. Se kòmsi moun nan di, a, e ann al legliz, men li pa di timoun nan poukisa timoun nan pral legliz, li pa eksplike timoun nan kisa legliz la gen ladan l. Timoun nan just rive, li tande pastè a ap preche, dòmi pran l, li leve, li dòmi pran l ankò, l leve, epi legliz lage, bon, li pa konn poukisa l al legliz la. Rezon k fè m antre nan sijè sa a, yo di gen 95 pousan nwa nan prizon Ozetazini. La a nan Miami-Dade, nan 95 pousan nwa yo di ki enkarsere, Ayisyen fè yon great, great pousantaj ladan l. M pa konn egzakteman, m kwè l nan 60 pousan, yon bagay konsa. Alò, pou yon pèp ki minorite devan Ameriken nwa lan, e gen yon pèp ki minorite nan yon peyi. M pral ba nou kot pwoblèm sa a sòti. E m ap fè yon emisyon sou li, wi. Pwoblèm sa a sòti nan nou menm paran ayisyen k ap fè timoun, nou pa ankadre timoun nan, nou pa montre timoun nan kilti. E majorite ti Haitian American, lè w pale avèk yo, yo basically konn griyo, griyo bannann. Men, gon bagay m ap swiv, pifò wè ti pantalon sou dèyè, y ap trese boulonnen tèt yo. Monchè, se yon kesyon de ankadreman, se kilti. Pa egzanp, timoun nan gen dwa lekòl, yon pwofesè voye mande pa pou paran show up, paran ap fè de djòb, li pa gen tan. Se yon sijè ki extensive, but m ap rantre ladan l nan yon lòt emisyon, nan yon lòt epizòd. Ann ale nan envazyon 1915, 1934 etou, m pral pale avèk nou de kiyès nou ye. M pral kòmanse l an anglè, m ap tradui l tanzantan an kreyòl. E under interventionist policies in the early 20th century, e eskize mwen, e President Woodrow Wilson, okay, sent the United States Marines in Haiti to restore order and maintain political and economical stability in the Caribbean after the assassination of the Haitian president in July 1915. Ok, bon, Ameriken li menm te voye kòmsi yo te voye okipe nou pou te met lapè, paske nou gon prezidan ke yo te asasine. Èske jounen jodi a nou fin tiye Jovenel Moïse, èske se menm sa k pral rive? Negative, I'm afraid not, li p ap fèt. Paske lemond chanje kounye a la. Y ap ede w nan lòt, nan yon pakèt lòt fason, men afè envazyon an, nou mèt retire sa nan tèt nou. Paske depi yon peyi vin ede w, se kòmsi fò l rete li menm pou l sanse met lapè nan sa l vin ede a. Joe Biden pa sou bann sa. De 1915 a 1934, Ayiti, e Ameriken te okipe Ayiti. The United States government has been interested in Haiti for decades prior to its occupation as a potential naval base for the US and their imperialist powers. Haiti's stability was of great interest to US diplomatic and defense officials who feared instability might result in foreign rule of Haiti. Mwen gen nèg k ap pran drapo Larisi yo. Men gen de bagay moun ayisyen fè, m ap mande si se peye yo peye yo. Èske moun nan se wè l pa wè byen, se kòmsi se yon avèg li ye, yo di monchè kenbe sa nan men w, al fè grimas avè l. Humm la Russie ap vin ede Ayiti. Adje. Anyway. So, pwoblèm ameriken te genyen, ameriken te fin wè Ayiti se yon peyi ki enstab. Se kòmsi m ta di w diplomatikman, yo te santi ke gon lòt peyi ki te gen dwa vini li just enfiltre l pran Ayiti. M pral di nou ki peyi sa ye. In 1868, ok, ann fini ak sa. President Andrew Johnson suggested the annexation of the island of Hispaniola, made up of Haiti and the Dominican Republic, to secure US defense and economic stake strategically located in the for a naval base. Ok? Se menm bagay la lotrejou lè yon bato te rive, bato a rive an Ayiti, Ayisyen ap di w konsa ke Ameriken vin pwoteje enterè yo. Ki enterè Ameriken gen Ayiti? Ki, anbasad la? E si yo te vin pwoteje enterè, se pa yon bato Coast Guard yo ta voye? Yon bato Coast Guard, li pa yon bato de gè. Bato sa yo fèt pou kisa? Pou gad kòt. Wi, yo gen zam sou yo, men yo pa ekipe pou sa. Ou konprann? Mwen menm, pwoblèm m gen avèk Ayisyen, se kesyon de moun nan di w li konn listwa, li fè istwa, men l ap fè istwa lan. Lè l fin fè istwa la, li fè yon lòt k ap tande l pi sòt. Pa egzanp, wi, nou te okipe la Dominikani. Dominikani was in Q. Dominikani se Ayiti l te ye. Anvan l te rele Ayiti, l te rele Sendomenge. Sendomeng. Kiyès ki te ladan l? Fransè. Yon lòt manti ankò, Ayisyen di w wi, nou t al goumen Savannah, Georgia. Ou t al goumen Savannah, Georgia, ki bò? Ou t Ayiti lè sa? Non, ou pa t Ayiti lè sa. Ou te sanse French colony. Hein, se sa yo te rele w, se French, yon French colony ou te ye. Yo te mennen w al goumen. Èske nou konprann? E gon seri de bagay, kòmsi m ta di w, Ayisyen an li menm li fè half truth, mwatye verite, mwatye manti. Wi bagay yo la, wi ou t al goumen vre, men se pa nan kontèks sa a ou t al goumen. Sispann di moun ke ou te libere dis peyi, ou te libere dat peyi, se pa vre. Wi, ou te enfliyanse kèlke peyi nan Karayib la. Wi, ou t al ede kèlke peyi nan Karayib la. Jounen jodi a, sa k fè w pa ka ede tèt ou? Lòt jou, m mande yon moun kisa k rive Palè San Sousi, li fè m konnen ke se yon tranbleman de tè a ki te kraze l an 1920, jiska prezan n poko janm rebati l. Si se pou nou l te ye vre. Lè n ap di yon bagay, m toujou, m kòmsi, mwen menm m leve an Ayiti, timoun, lè m vini, m te gentan prèske, m te gentan desann sètifika. Ki vle di, istwa Dayiti m te etidye a, lè mwen menm m vin Ozetazini, m vin fè rechèch peyi m, gon pakèt bagay nan istwa Dayiti a, tout se bòz ke yo ye. Ok? Ann avanse. Secretary of State, kote m te ye, President Andrew Johnson suggest, ok. Prezidan Johnson li menm, li te vle kreye yon anèks avèk, li te vle jwenn de peyi yo ansanm, ok, ki te rele il Hispaniola. Ok? E nèg yo te gen yon plan tou pou yo a fè baz naval, bagay sa yo pou yo ta agrandi. From 1889 to 1891, Secretary of State James Blaine unsuccessfully sought a lease of Mòl Sen Nikola. Nèg yo t al dèyè li, yo pa jwenn li. A city on Haiti's northwestern, strategically located for a naval base. Bagay, ou wè bagay Mòl Sen Nikola Aristide te foure kò l ladann nan, bagay sa te la deja. Se kòmsi m ta di w nou repeat history, anyen pa janm chanje. In 1910, President William Howard Taft, granted, okay, granted Haiti a large loan in hopes that Haiti could pay off its debt. Lè sa a te gen yon pakèt lajan, thus lessening foreign influence. The attempt proved futile due to the enormity of the debt and the internal instability of the country. Ou wè sa k ap repete jodi a la, li te la deja nan ane sa yo m sot repete yo. Ameriken gen yon kòb li te di l ap bay Ayiti, konprann ke lajan an t ap kalme menm bagay ou wè k ap fèt la yo. Enstabilite a, men lefèt ke Ayisyen li menm tèlman te dwe Lafrans, kòb li te dwe Lafrans lan, se kòmsi m ta di w li te tèlman enòm, bon, deal sa a li menm li vin squash. Kiyès ou te dwe? Ok, Lafrans. Ok, Lafrans li menm as the former colonizer of Haiti retained strong economic and diplomatic ties with the government. Ok, pwen. In the 1824 Franco-Haitian Agreement, France agreed to recognize Haiti as an independent country. Lafrans pa t janm rekonèt Ayiti. Ok? 1824. Li pa t janm te rekonèt. Se an 1824 Franco-Haitian Agreement lan, e Lafrans vin rekonèt Ayiti kòm yon peyi endepandan. This kept Haiti in a constant state of debt and put France in a position of power over Haiti's trade and finances. Ki vle di, Ayiti se kòmsi se yon peyi ki te endepandan, gen yon anbago sou li, Lafrans ki te mete l. Lè n ap bay istwa yo, mesye, bay istwa yo nan yon fason pou moun kapab aprann de li. Pa kouri fè bòz, pa kouri fè emosyon, ou se yon peyi sesi, ou se yon peyi sela. Aktyèlman la, Ayiti se yon peyi ki ta sipoze repran endepandans li. Ok? Se yon peyi ki ta sipoze repran endepandans li paske Ayiti, pou mwen menm, poko endepandan. Eskize m wi, m gen yon ti bwi la, ban m get rid of it. Wi, Ayiti se yon peyi ki poko janm rive nan pwen pou l di l endepandan. E pa vre. Paske nou toujou ap goumen avèk yon pakèt bagay ke lòt peyi te gentan rezoud lontan. Ya, a sa n ap goumen, m di nou gen yon pakèt lòt peyi ki te gentan rezoud yo lontan, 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 lontan. Ok? Ann nou rantre in the increased instability in Haiti in the years of 1915 led to a heightened action by the U.S. to deter foreign influence. Between 1911 and 1915, seven presidents were assassinated or overthrown in Haiti. Ou tande? Between 1911 and 1915, ant 1911 avèk 1915, ou gen 7 prezidan ki asasinen an Ayiti. Oubyen yo te ba yo koudeta. Se yon bagay n ap fè lontan. Bon, se yon bagay n ap fè lontan paske jodi a la, Jovenel fè konbyen? Uityèm prezidan? Ou si m byen sonje byen. Ok? Increasing U.S. policymakers' fear of foreign intervention. In 1914, the Wilson administration sent Marines into Haiti who removed 500,000 US dollars. Alepòk, nèg yo antre an Ayiti, te gen 500 000 dola nan bank Ayiti, yo retire l. Bon, 500 000 dola alepòk te ka fè peyi. Jodi a la, 500 000 dola, kòman, se lajan epis, pa vre? Wi, lajan epis. Kenbe nou, kenbe yon peyi nan kras, li p ap janm sòti. Sa gen pou l chanje, ou konprann? From the Haitian National Bank of 1914 for safekeeping in New York, thus giving the U.S. control of the bank. In 1915, Haitian President Jean Vilbrun Guillaume Sam was assassinated and the situation in Haiti became unstable. In response, President Wilson sent the U.S. Marines to Haiti, claiming the invasion was an attempt to prevent anarchy. In reality, the Wilson's administration was protecting U.S. assets in the area and preventing a possible German invasion. Ok guys, for you guys ki etidye istwa 1945, Hitler, Germany, bagay sa yo, ou kapab wè kote sa prale. Wi, Ameriken te gen enterè an Ayiti, men sèlman enterè an Ayiti a, mwen wè se yon kesyon de baz naval pou Jèmani, Almay pa t vin la a li menm pou l vin te enfiltre, yo te kòmanse rantre ann Ayiti, fè pitit avèk moun natif e natal peyi an. Ameriken pa t vle sa. Wi, Ameriken te gen alepòk, li te gen enterè pa l nan rejyon an, paske si w ap gade Caicos, Pòtoriko, w ap gade Cayman Islands, tout ti zòn sa yo, Ameriken te met baz naval ladan yo. Se pou menm rezon sa a. Menm rezon Almay ki te gentan pran Polann, li te gentan antre Larisi, Almay te gentan bon pran yon bon kou ann Ewop alepòk, avan Jeneral Patton, 1945, Dezyèm Gè Mondyal. Ou konprann? E ann rantre nan The invasion ended with the Haitian government treaty se of 1915, the articles of the agreement created a Haitian gendarmerie, essentially a military force made up of Americans and Haitians to control the US Marines. Se la yo te kòmanse antrene w la, tande. All right? The United States gained complete control over Haitian finances and the right to intervene in Haiti whenever the US government deemed necessary. Depi tann dat sa a, Ameriken te ka rantre ann Ayiti, li fè sa l vle, tande. Gen nèg ap di w konsa genyen an 80 ki sa sa, gen tèl bagay ki te siyen, gen tèl sesi sela ki te siyen, Ameriken pa ka rantre vin pran moun ann Ayiti, se apati de dat sa, manti. Ok? Ann ale. The US government also forced the election of the new pro-American president, Philippe Sud Dartiguenave, by the Haitian legislature in August 1915, the selection of the president that did not represent the choice of the Haitian populace increased unrest in Haiti. Èske w wè depi kilè y ap met prezidan pou ou? Mesye, lè n ap eksplike yon moun yon bagay, pa fè l pi sòt. Lè n ap bay istwa a, si nou konprann kòmsi m ta di w li manke, al fè ti refreshment. Al rafrechi memwa nou. Paske m wè lè Ayisyen ap eksplike yon bagay, bon, si gen de ou twa la, si yo pa tonbe rele, e sou katriyèm nan, tout sèvèl gaye. So, mwen menm, mesye, sispann fè bòz. Istwa yo la, pa modifye yo. Ale li li, pou moun w ap eksplike l la, moun sa li menm li kapab enfòme. Ann avanse. Ou te genyen e Some of the gendarmerie more unpopular policies, including racial segregation, more say, press censorship and forced labor, which led to a peasant rebellion in 1919 and 1921. Paske sa ki vin rive kounye a la, jandamri la li menm, bon, se blan yo te ye. Bon, te vin gen segregasyon, blan avèk nwa, ap toujou gen ti rasis in between. W ap jwenn ti sousou tou in between tou k pral, ou konn, k ap fè va et vient. The US Senate sent an investigation committee into Haiti in 1921 to examine claims of abuse. And subsequently, the US Senate reorganized and recentralized power in Haiti. After the reorganization, Haiti remained fairly stable and a select group achieved economic prosperity, though most Haitians remained in poverty. In 1929, a series of strikes and uprising in the U.S. to begin withdrawal from Haiti. In 1930, U.S. officials began training Haitian officials to take control of their government. In 1934, Ameriken retire kò l an konsè avèk Prezidan Franklin Delano Roosevelt. The Good Neighbor Policy officially withdrew from Haiti while retaining economic relations. Okay? Now, gen yon paragraf e kote Alman te rantre an Ayiti, epi m pral li l pou nou. Although unhappy about Haiti's close connection to France, policymakers in the U.S. were more concerned about increased German activity and influence in the country. In the beginning of the 20th century, German presence in Haiti increased as German merchants began establishing trading branches in Haiti, quickly dominating commercial business in the area. Businessmen, German men married Haitian women to get around laws denying foreigners an ownership and established roots in Haiti in Haitian communities. The United States considered Germany its chief rival in the Caribbean and feared German control of Haiti would give them a powerful advantage in the area. Did the Americans save the world from Hitler? Hein? Èske Ameriken li menm se li ki sove lemond avèk Hitler? Kesyon sa a li menm w ap mande tèt ou li paske m p ap ka ba w opinyon pa m. Alman te kòmanse rantre Ozetazini, pami lèkèl depi se kote ki te gen beach, Faraco se yonn, e kòman lòt, e Massachusetts nan zòn sa yo se de, kòman yo te detekte nèg yo. Lè nèg yo vini, yo kreye sa k rele dipòl. On dipòl, yo pran on pye bwa, on branch bwa, yo fè on antèn, nèg la gon transmetè nan men l, alepòk se te avèk tib. Pa t gen tranzistò, rezistò, se te tib anòd, katòd, nèg la set up on ti station nan kabin la, l ap voye Morse code monte. Nèg yo vin entèsepte Morse code, epi yo vin find out ke Lalmay te gentan enfiltre Ozetazini. Ayiti tou. Gen moun ki di w konsa, lè yo montre Hitler Ayiti, li di l ap mare cheval la, ti sa a, li ka goumen avè l. Li p ap menm pran, kòman l te di pawòl la? Yo di pawòl la? O ti sa a, li menm p ap menm bagay, m ap mare cheval ladan l. Ban m di w yon bagay. Ayiti ap kreye entèmedyè, kafou pou moun depi lontan. Ok? Wi, Alman, li te twò lwen. Si l te pre, si Karayib la te pre, Hitler t ap pran l. Bon, Hitler pran Polann, li pran Olann, li pran lantre Larisi, Hitler te pran Lafrans. Hitler rantre Lafrans, li pran Lafrans nòmal, Hitler mache anndan Lafrans, badin li nan men l, l ap gade anlè, Chanzelize l ap gade. Kisa k te ede l mete Almay deyò? Se Ameriken ki te ede l. Kisa Lafrans te fè nou kado, te fè Amerika kado? Li te fè Amerika kado Statue de la Liberté. Jounen jodi a ki 3 fwa pli wo ke jan l te ye a, yo vin modifye l. Istwa yo la. Men, fò nou li yo. Mwen menm, m plis fokis nan kote nou sòti. Depi nou konn kote nou sòti, n ap konprann kisa k mete nou la a. Men, alepòk, nan tout sa m sot eksplike yo, siwo-libanè a pa t la. Wi, nou te gen milat fransè a. Nou te gen milat fransè a. Abitid tiye prezidan sa, li nan nou lontan. M pa menm kwè Ayiti gen yon prezidan ki fè yon full term, apa de bon. Jovenel Moïse te rete yon mwa, 2 mwa pou l te fini, m pa sonje. Nou tiye l. M pa menm kwè Ayisyen janm gen yon prezidan, apa de 2 diktatè ki sot pase ki rele Duvalier yo, ki te fè yon full term. Ki te kòmèt mwen, m pa fin sonje paske m poko al fè rechèch. Bagay sa mwen li l ba nou, mwen li li pou lè yon moun ap di nou non, ale nan tèl emisyon, e ale nan Frè Chelo, nan tèl emisyon, tèl emisyon, w ap wè non, men ni, men verite a. Nou konprann? Kidnapping, pa t gen M4 lontan. Kidnapping nan te fèt nan yon lòt fason. Tiye prezidan an te fèt nan yon lòt fason. Men ki sa k fè peyi sa poko janm ka chita pou l te kyè tèt li? Lè Ayiti vin pran yon brek, se jis sou maglwa estime moun sa yo wi. Kounye a legliz katolik menm fou yon moun fou, li ba w yon Duvalier. Yo te konprann Duvalier menm ta pral remèt yo pouvwa a. Bounda nini. Duvalier kenbe l de 57 jis a 86. Ou tande nèg k ap di monchè peyi a te bon wi. Ki bò? Ki lè? Ki bò peyi a te bon an? Ou wè monchè, yon nèg te ka sot bò simityè, ou monte nan ri antèman, ou vire nan ri Dènri, ou pase bò penitansye, lè dimanch yon nèg kou nèg ou te gen dwa al sou Channmas, ou al nan kyòs la. Paske tout moun te pè moun, chak moun te gen yon kat makout nan pòch yo. Of course ou te gen dwa al nan kyòs la. Kyòs se Oksid Janti a w al gad konsè. W ap gade, w al gade e, w al gade sa w vle sou Channmas la. Konprann? Sinema ou, w al chez Tony, w al bwè krèm ou. Men pandan se tan, li te gen dwa 10 è di swa, w ap sòti, ou sot nan konsè. Ou desann lakay ou nan ri Disant. Ou te desann lakay ou nan Fò Senklè. Si se Bisantnè ou te rele ou degingolon ou sou ri Channmas la la, w al pran gran ri, ou pase nan yon koridò, w al tonbe nan do Bisantnè. Si se anlè w pase sou mache Salomon, ou gringolo bò bwadchèn nan la, ou pase ti pòs Pòtay Leyogàn nan, lago nan ri Louvèti 2, ou pase pa dèyè a kot tren an te konn pase a, ri a plastik, zòn sa yo la, Matisan klè ap gade w. Sa k fè sa? Paske lontan tout moun te pè moun. Lè Duvalier li menm t ap mennen kanpay li, li te mennen n sou kisa? Bay piki, tiye pyan, doktè pèp la. Apre sa, li vin kreye yon sistèm tonton makout. Lontan, lè yon timoun pa t vle manje, epi yo di timoun, a, m ap rele tonton makout la. Timoun nan vale manje a lontan. Nou leve avèk yon sòt de blasfèm, yon pè, yon manti. Jounen jodi a, sa k fè lougawou pa ka vole Matisan? M4 la vole pi wo. Hein? Nou menm ankò nou defye tèt nou lè n ap bay manti yo pafwa, nou pa fè analiz manti yo. On moun ka tòde laverite, men ou pa ka chita boum boum chak jou n ap di menm bagay lan. Nou te goumen Savannah Georgia, se nou k te ede Ameriken pran endepandans. Se pa vre. Se pa konsa l te ye, se pa konsa l te pase. Sispann di tenten sa. Menm si sa, pou sa Ameriken fè pou nou ki la a, sa Ameriken fè pou Ayisyen k rantre isit, ba nou papye, ba nou lekòl, nou pa janm panse ak sa. Malgre yo depòte de twa grenn, nou toujou ap di konsa Ameriken pa bon. Si Ameriken t ap tande sa Ayisyen di de li, menm nèg ki sitizen Ozetazini t ap depòte wi. Nan radyo, y ap vire tèt pèp la, bay manti. Pandansetan, gen nèg anba k ap rale fisèl, y ap kouvri pou yo. Sa pou yo ta di a, yo pa di l. Men, jounen jodi a, m di nou, mezanmi, lemond se yon ti lakou nan pla men tout moun. Ou gen yon sèlfòn nan men w, ou di Afrik baton. Ou antre an Afrik la nan WhatsApp ou pale a yon moun an Afrik. Pafwa moun nan konn fè. Gen de fwa moun nan konn fè yon wrong number l rele w li tonbe sou ou, alo, se kiyès? Ah, this is brother Malcolm, I'm from Africa. Bon lontan mezanmi, lè long distance te peye, ou konnen k te ka menm yon pa erè pou l ta fè yon wrong number pou l ta vin tonbe Ozetazini. Lontan, lè yon nèg lontan, nan lèzane 80, lè pou rele Ayiti, se nan teleko pou gentan al fè apwentman pou moun nan vin chita nan teleko abiye bagay pou pale ak yon moun wi. Hein? Men jounen jodi a lemond nan pla men tout moun. Tout sa k ap fèt an Ayiti, nou tout konnen. Medya a konnen tout kaka chat deyò. Ankò, ban m fè yon ti rale sou afè sanksyon an. M wè nou kontan pou sanksyon ke k ap pran sou mesye yo. Se Ameriken ki ka fè l, se Kanada ki ka fè l, se Espay ki ka fè l. Men fèt atansyon, sanksyon an, ni iminite a, ni enpinite a, li p ap anpeche vagabon sal sa yo retounen nan eleksyon ankò. Sa n ap chanje a, degaje nou pou nou chanje l, paske tout nèg sa yo gen dwa di y ap tounen ankò e konstitisyon an pèmèt yo retounen. Fwa sa yo gen lè ap tounen, y ap vòlè plis lajan a depanse nan peyi a. Ya, y a depanse lajan an nan peyi a. Antouka, se ti moso sa m te kase e pot ban nou. Kite comment, e si nou gon yon kiryozite de yon istwa ki te pase, m ap toujou fè ti emisyon sa yo, etan dèzot, epi m pral kite nou, e ban m yon ti like, share videyo a, e di m tou, m pa konnen, m pran 30 minit pou m fè l, si n ta renmen l pi long tou, epi nenpòt sijè a nou ta renmen pou nou, e kòman dirèj, fè m konnen, epi a la pwochèn, tande, bye bye.